Pi move moman m pase nan vi m, se yon moun ki koni, ki te ap eseye vyole m, ke mwen, nan moman an, m pa t gen moun kote an, men m pa konnen si se Bondye oubyen si se paske m t ap kriye, m t ap fè fòs avè l, ki fè li pa t vyole m. Paske li te kòmanse retire tout rad sou mwen, and li te ap bo m tout bò kou m. A yon moman rive, epi lè l lage m, li di, way w ap fè difisil? M pa ta renmen reviv li ankò, paske li twomatize m. A chak fwa m panse a moman sa, a chak fwa m panse moun sa k te met men sou mwen an pou l te fè sa, e m di Bondye mèsi anpil ke li pa t kite sa rive. Because m te ka pi gwo kriminèl oubyen m te ka nan prizon. Men m pa ta swete sa rive m ankò. Bon, mwen m se yon moun ki plen vye moman, men sa ki pi rèd nan tout la se tankou vi m ap mennen an, e pa li m ta vle mennen, men se lanati, ou konprann bagay lè w ap gade m, yon jèn ti gason byen kanpe bagay pou wè se a gason parèy mwen m renmen. Tout efò m fè pou m renmen a fi, m nèt kòmanse, aprè sa m wè m pa sou bò fi a ankò. M sonje premye fwa yon moun t ap eseye fè masisi avè m, e ti grenn mwen l fè m kole a grenn li. Ou konprann? Sa vle di bagay sa yo lè m ap panse yo, epi tou m di Bondye kilè w ap chanje m bay, se ou k fè m. Nenpòt lè w ka retire m nan vi a pou fè e fi m renmen, pou m fè pitit, madanm mwen nan kay, pou ti pitit mwen ap rele m daddy, ou konprann sa m di w la? W ap wè dèfwa m konn di poukisa m masisi men m pa konnen. Lanati moman sa maten midi swa l ap strese m. Li toujou fè m anvi kriye, m santi m ap mal viv. Se moman ki pi rèd nan lavi m. Benz. Wow. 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 Pa kriye, pa kriye, wow. Wi, pa mete l ap kriye. Se lavi Mindel. But, pi move moman nan lavi m, but m te di l deja wi, m panse ke m ka redi l ankò paske se pi move moman nan lavi m. E lè m ta fèt, m pa t rekonèt papa m koz li te gentan kite ti bout tè sa. E anplis tou, manman m tou. M pèdi manman m a laj de 11 an. Sa vle di ke m ap grandi san yo de a, but sa make m pou tout lavi m. I'm sorry, baby. M panse pi move moman nan lavi m se disparisyon Jonathan, ke nou konnen sou non Mèch, Mechanste. Cause tout lè li nan bato a, m t ap pale ansanm avè l epi apre yon tan, apèl lan koupe epi m pa tande l ankò. Donk, jiskaprezan, so, on moun ou te konn ap pase 24 èdtan nan telefòn ansanm avè l, tout, tout, tout vi w, e kòmsi tout vi w te konekte ansanm avèk vi moun sa, tout plan nou, tout bagay ansanm, epi d'un coup, nan, kòmsi on ti dwèt konsa, yo fè pèk, epi tout, tout bagay jis rete, li ekoule. So, m panse sa. M panse sa se pi move moman nan lavi m and m pa konnen vrèman. Breathe. M pa konnen si yon jou vrèman kòmsi m ap ka. Cheri, respire, respire, pran san w. Kite li, kite l degaje emosyon l. Respire. M pa konnen si yon jou vrèman kòmsi m ap ka, peu importe, m ta fè vi m, m ta marye, m ta gen pitit. M pa konnen si yon jou vrèman kòmsi m ap kapab retwouve menm moun ke m te ye avan, la joie de vivre sa ke m te genyen an. Cause, on moun tankou kòmsi ki te tout ou menm, epi d'un coup ou wè moun sa rete Nan yon fraksyon segond li just rete, ou pa konnen kote dlo lanmè sa mennen l. So, pou mwen menm, pou mwen menm se pi move moman kòmsi mwen menm mwen gen nan lavi pa m. And m pa konnen si m ap ka geri. M pa konnen. Petèt ke moun yo gen dwa di, bon, ou gentan gen relasyon oubyen sa pa vle di ke m geri pou sa. Paske se pa kòmsi yon moun ke ou wè kò l, yon moun ke ou konnen ki mouri, se yon moun ki disparèt. Jiska prezan w ap poze tèt ou kesyon, kisa k te pase, kijan sa te pase, kote moun sa fè. Donk sa se pi move moman nan vi pa m. Jis avan nou pase avèk Jerry, m vle nou pran yon ti moman de silans pou Mechanste, paske Mechanste e pa sèlman Babouche ki pèdi l. Mwen menm se youn nan moun ki te genyen de trè bòn koneksyon avèk Mèch e nou te konn pale souvan. Ann pran 30 segond silans pou Mèch. Sekretè. Wow. Kite li ale, mwen vini. Se ki ta jere sa? Kòmsi sijè a pa t dewoule. Talè a m ap tande. Gen nenpòt 3 moun ki rantre. M te nan chanm nan. Ban m yon chans tanpri, ban m yon chans. M te nan chanm nan talè a, m t ap gade piknik lan, m t ap tande Babouchi ki t ap pale de mechanste, e de yon mechanste ke anpil moun an reyalite pa konnen. Paske majorite nan nou la, nou mechanste de Mèch nan mizik, Mèch k ap fawouche tout moun, ki anvi bif tout moun. Mwen menm m te konn pati sa tou, m te konn pati Mèch ki anvi bif tout moun nan. Men m te konn lòt Jonathan an. Paske se yon nèg mwen avè l nou te konn pale an prive. Jiska prezan m gen mesaj Mechanste la tout bagay. E m pa pral pase yo la pou evite pou yo pa afekte Babouchi. E se yon nèg ki te gen anpil anbisyon nan lavi. E Mèch gen pwojè li te pataje avèk mwen. E avan, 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 avan sa rive la. E pwojè biznis, kisa l ta pral fè. Tout bagay sa epi ou leve yon jou konsa ou tande yow. Ou pa janm tande l. E men nou pa wè mechanste, nou pa tande l ankò. Mwen menm m te toujou rete avèk espwa, yon jou n ap gen yon nouvèl de bato sa mechanste te ladann nan. Men lè m wè tan ap pase, anyen pa janm tonbe. E chèche enfòmasyon, sa m te jwenn kòm enfòmasyon yo pa t E yo pa t bagay ki te bay espwa vrèman vre. Fò m di nou jiskaprezan mwen menm m pa janm, m pa janm fin kwè. M pa janm kwè tou non mwen menm. M pa janm fin kwè mechanste pa la. Chak fwa m ap tande yon mizik Mèch, m pa janm ka fin kwè menn. M pa janm ka fin kwè. Men e sa se malerezman tris reyalite lakay nou. An n di yon nèg tankou Mechanste ki pase de prezantasyon nan mizik. Pou w vin Etazini, nan nenpòt peyi nan mond la, nenpòt ti peyi, yon atis tankou Mechanste pa ta nan obligasyon pou l al fè jan de bagay sa yo pou l rantre Etazini. Men lè n konnen nou soti Ayiti, yon peyi kote pa gen opòtinite pou jèn vrèman vre. E, yeah, nou ekspoze a tout bagay. Mechanste pase konsa, men anpil nan nou te ka pase konsa. Mwen menm m te ka pase konsa. Paske pou m vini la. Se pa t yon avyon m te pran Ayiti, m rantre la. Gon pakèt pakou m fè. Anpil nan nou gon pakèt pakou nou fè pou nou vin la. Paran nou fè yon pakèt pakou pou yo vin la. Men si nou te soti nan yon peyi ki te plizoumwen, kòman m te kapab di, bay opòtinite avèk jèn, gon seri de bagay ki pa t ap rive nou. Paske gon kantite efò ou gentan fè nan vi w, gon seri de bagay yo t ap just rete bagay basic. Pou te jwenn. Mande yon viza t ap yon bagay nòmal. Konprann? Men malerezman, se konsa sa pase pou Mèch. Yeah, Madi se atis tankou Mèch, Kolo se atis tankou Mèch. Nèg yo m panse yo viv avèk Mèch, yo konn kiyès Mèch te ye. Men kanmenm m panse. Leta. M panse. E nou k koz Mechans-T mouri. Leta yo. E nou k koz Mechans-T mouri menn. N ap viv nan yon peyi, peyi pa fèt konsa menn. N ap viv nan yon peyi, e kòmsi chak kou bouch li e kou je yo menn. Sa n ap fè a peyi a menn? Kòman n santi nou? M konnen n ap gad show a. M konnen kote nou ye nan palè sal la n ap gad show a. M konnen kote nou ye nan pòs polis wadèvè kote nou ye nan bwat leta n ap gad show a. E nou menm ki koz Mechans-T mouri menn. E bagay m konn rete m ap panse menn. Pa gen nou youn menn. Mechans-T fè tout gwo mizik ki gen nan vil deja menn. Tout stil mizik nèt. Konprann? Nou se kokorat. Nèg la ap fè on show poutèt on mikwo nan men l, nou di konsa ke l t ap foure mikwo pandan se show l ap fè, se rap nèg la fè. Li dèt on atis konpa l ka fè sa, m pa bezwen di w pou rapè. Konprann? Nou se on pakèt bann kokorat, se nou k koz Mechans-T mouri. Lanmò Mechans-T, wè moun ap di konsa e paske atis ap viv Mechans-T, y ap di Mechans-T pa janm vin isit, lòt, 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 e clash y ap clash Mechans-T paske Mechans-T wè moun ale non. E pa moun sa yo. E pa ni lòt atis ki te konn nan bif a Mechans-T yo. Se leta k koz Mechans-T mouri menn. Himra pa ka mouri, gon pakèt atis mwen konnen nan lòt peyi, ivwaryèn, ivwaryen, ivwaryèn yo tankou Kot Divwa, gon pakèt peyi m konnen atis yo pa ka mouri konsa menn. Menm tou pre nou an menn, Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn, Rotchill. Gon atis dominikèn ki rele Rotchill, ok, Rotchill, misye poko janm vin isit, misye pa janm pile isit. Cardi B a Offset pran avyon al jwenn misye Dominicana, paske misye son nèg rèd li ye. Nou mèt pat janm vin isit, si peyi nou te bon gon pakèt moun ki tap vin jwenn nou nan peyi a, bann kokorat, e Madi k di nou sa. Men m son nèg e mafya m ye lari m fè bann kokorat, bann leta kaka nou pa wèlkòm, bann grapyay, m gen pitit mwen men m bezwen al a pitit mwen al Ayiti men pou pitit mwen grandi, m pa bezwen wè pitit mwen ap grandi nan lekòl isit, apre sa pou l al manke m dega, e Ayiti m ta renmen pitit mwen grandi pou m ap ba l prensip. Bann kokorat, nou pran pòz nap fè bagay, met kostim, met bagay, tout sa wè bagay teyat, bann kokorat, nou pa wont menn, nou sanble a chyen, nou sanble a chyen, nou sanble a chyen, ou wè menm chyen, ou wè menm chyen m poko janm wè 2 chyen kole, nou menm nou kole bann grapyay, 2 chyen mal m poko janm wè yo kole non, nou menm nou kole, bann kokorat, bann abitan chowòf. Yeah, e David ap di yon bagay. Yeah, menm sa Madi, sou sa Madi ta pral di an, e so, e li m ta pral pale, m te di, m te di se pa sa moun t ap di Mechans-T k fè l pa ka pati, but grenn, Madi di leta, mwen menm m ap di grenn senatè sa k te fè bagay sa, so, m panse tristès ki gen jounen jodi an la, M panse ke l ap afekte misye kanmenm e l ap gon regrè kanmenm ke l te fè sa nan lavi l. Yeah, mwen menm gen Paske pa t gen okenn rapò yon atis fè yon bagay konsa antanke yon senatè pou fè rapò a Yo baz, entènasyonal yo baz, tout ban kote men. Mexico, wè, talè e sa, ou konn sa k fè sa fè m pi mal baz. M pran bal manch long, m te ka mouri menn. M pa konn kenbe zam, e mikwo m konn kenbe. M te pran plizyè bal, doktè te di m ap viv a yon sèl pye. E Bondye ki di fò m te la sou 2 pye m te gentan alèz pou m di ok bon m on piki pou yo seche pye a menm lè m sou chèz woulant pou moun yo pa wè m andikape pou yo pa wè m manke 2 pye menm lè m on kote moun k ap ban m men e leta k t ap koz men nou nan on peyi fò peyi a gen sekirite men on ekip kokorat men m t ap mouri pou 2 tou je m men m t ap mouri pou 2 tou je m baz. Sèl Anti m kwè misye te gen aksè. Ok e mwen menm grenn bagay m panse E m panse nou menm tou, antanke sitwayen, antanke jèn nan peyi an, e nou genyen yon pa de responsabilite tou. E m pa yon nèg ki kont lalwa, e si gon bagay ki fèt, ke w se te atis, oubyen whatever moun ou ye a, kanmenm fò toujou gon leta k ap veye sou ou, si w fè erè, e pou yo korije sa. Paske alafen nou se modèl la. Lè nou se atis, e m pa pral di sa k te rive Mechans-T a, e pa rapò avèk jan senatè a te reyaji an, m pa pral di l te reyaji mal oubyen bagay. Poukisa? Lè w se atis, gen yon grenn bagay pou nou konnen. Madi, Kolonèl, m ta swete nou pran sa kòm leson. Lè w se atis, pa panse ou pral jije w menm jan avèk yon senp sitwayen. Paske ou gentan gen yon pakèt moun k ap swiv ou. Chak sa w fè, Si pa gen anyen ki pase, pa gen moun di anyen, li pwobab pou tout fanbase ou an panse ke se nòmal, yo ka fè l tou. Men yo ta sipoze fè l fòs, yo pa sipoze fè fòs kote. Non, non. Tout bagay, paske gen anpil nan yo se te nòmal. Ban m fin di w, ban m fin di w. Egzanp sou atis yo, yo toujou pi lou. E pa sèlman an Ayiti, menm Etazini, menm Repiblik Dominikèn. Echange Star, m nan mizik tou. M nan mizik tou. Lè sa m panse w te ka pa twò Ayiti ou menm ou te nan lòt peyi. E chen sa, man, Mechanste deplase a ti dam nan l al nan pwogram nan, man. M temwen, man, m konnen, man. M on kote, man, m p ap fè ekran, men m konnen Mechanste deplase a ti dam nan l al nan pwogram nan, man. Èske w konprann? Mechanste deplase a ti dam nan, kòmsi m deplase a Reina la, m di, ok, m deplase a Gaya, m di m pral fè on show. Sa vle di pa pou di w, mwen di moun nan fò l fè sa, non, nou konnen nou nan machin ansanm, n ap manje, n ap chill, nou rive nan pwogram nan, nou pral fè on show, man. Yeah, men pa bliye. E pou leta ki di Mechanste pa ka vin isit lan poutèt on mikwo a, e pa on zam Mechanste te rale ti timoun nan, al nan geto a, al pran zam nan men nèg yo, bann grapyay. Mwen menm sa m ta renmen w tire nan sa kòm leson, e pa bliye, ou ka pran nenpòt desizyon w vle, antanke sitwayen, atis oubyen jèn, men lè gen on leta k ap veye, E ann klè, s on tifi ki potko gen 18 an. M pa pral jistifye kòmsi sa k te fèt la nan nivo l te fèt la non. Men ann aksepte tou, dwe gen yon leta k ap kontwole chak lè yon sitwayen fè yon erè pou yo voye je sou sa, yon fason pou l pa repwodui ankò. Paske, wi, m ta vle Mechanste toujou la avèk nou. M ta vle Mechanste la nan moman an. Men tou, mwen pa ta vle kontinye ap wè yon seri de atis avèk yon, ap pran jèn fi ki pa menm gen 18 an pou y ap fè yon seri de aksyon avè yo an piblik. M pa vote sa tou non. Fòk nou pa eseye jistifye yon mal avèk yon mal. Wi, ok, m pa jistifye sa non. Men Shensta si w malad la, maladi k pi anpire a e li ap geri anvan yo manyen lòt la. M pa konn si w konprann non. Si w gon pye w ki koupe la k ap bay san, e li ap jere sèdòp anvan pou tèt fè mal ou genyen an. Yo pa ka kouri al sou tèt fè mal ou genyen an pou yo kite w ap bay san. Ou wè m granmoun? Yo kite kot mò a ye y ap vin kriye sou sèkèy. M pa konnen kòman slogan sa di a. Ou tande sa m di w lan menn? Ou konn sa k tiye m nan menm? Moun ki kondane Mechanste yo menn, yo mèt a 3 ti wòwòt li pa ka bay 30 an. Ok. Bon, se pa yon deba nou ka avanse. Men pouki se Mechanste? Paske m konn ap gade pèfòmans atis yo la, yo fè pi mal ke Mechanste. Ann pa avanse deba sa menm, paske li se yon deba ki debòde, ou konprann? Si w nan leta, w ap bay yon sanksyon. Sanksyon yo sanse te bay Mechanste a, li pa gen rapò. Se pa t gen okenn rapò pou l te drese yon bagay konsa ba tout moun. Ann nou fèmen sijè sa, paske li vrèman sansib, ou konprann? E, yeah. Nou te rive sou Jerry potko pale non. Oh, Jerry, ou vle ajoute yon bagay? Jerry, epi tou pou n fèmen. Yeah, Jerry. Kolo, ok man. W ap dòmi. Yeah, Jerry, nou ka ale. Bon, e m panse premye fwa m ap pale de bagay sa a, chak fwa e nou ouvè sijè sa a, m anrejistre. Fèmen pòt la pou nou. Gon son k ap jwe fò. Mwen pèsonèlman, m gon moun ke m pèdi e m gon moun m pèdi pandan m te nan depa an. Li pa tande w. Bon kounya? Yeah, ou bon kounya. Ok. Yeah, m panse ke se premye fwa m ap pataje, m panse se premye fwa m ap pataje bagay sa yo, pou mwen pèsonèlman, paske m pa yon moun ki vrèman open. A chak fwa nou ouvè sijè sa yo, m toujou skip yo. But m gon moun mwen pèdi, ki pa pitit ni manman m ni papa m, men m te konsidere l tankou frè m. Lè m di w frè m, e se sèl moun nan mond sa m konnen si m di misye ann al nan lanfè, misye ap mande m sa m pral fè, l ap nik swiv mwen. Ou konprann? Si m met misye nan plis pwoblèm nan vi l ke misye met tèt li nan pwoblèm. Lè m te jèn, m se yon moun ki te brigan anpil. E misye se youn nan moun ki pwoteje m anpil tou. E se yon moun ki fè m kwè nan tèt mwen. Se premye moun ki wè talan m. E premye moun ki fè m kwè nan tèt mwen, e premye moun ki fè m kwè ke m ka reyalize de seri de bagay. Paske misye pa, depi lè m tou piti, m ap leve avè misye. Li pa janm sispann pou l di m, Yo, bro, ou ka fè tèl bagay, ou ka fè tèl bagay. Menm lè m doute, misye toujou di m, ah man, ou ka fè, ou ka fè l, ou ka fè l, ou ka fè l. And menm moun sa tou, se yon moun ke paran m pa t vle m zanmi avè l. Ou konprann, akoz, ou konprann, diferans familyal, ou konprann, jan, kòman ekonomik, jan Vibe la real, yeah, ou konprann, pa menm vibe la real, m pi, e kòmsi se yon nèg, si w ap pran lari, m pi lari ke misye. M pi vagabon ke misye. Ekonomikman, kòmsi moun yo wè diferans sosyalman, nou pa nan menm kad sosyal, so, moun ki te leve m yo pa t vle m zanmi a misye. But m te toujou wè misye tankou frè m. And malgre sa yo te di m, m te toujou klik a misye. Tou natirèlman, misye fè tout bagay avè m. E nèg m pran m al jwe site, m al DJ Site Solèy, ki laj m te genyen? 17, 18 an, misye te gen prèske menm laj avè m. Nou pran moto pou n al jwe Site Solèy alepòk. Moun ma menm konnen menm. M di misye nou pral jwe yon kote la, misye di m kibò, m di a nan site a nou pral jwe. Misye gade, misye di ou genlè fou menn. Epi l di, epi l di m a kilè. Paran m di m non. Epi m te deplwaye avèk lame a, epi tou misye te malad, men misye se yon nèg ki gen anpil ego menn. Misye te malad, misye resi kontakte m pou l mande m èd mwen, jis nan fen lè misye pral mouri nèt. Ou konprann? E sa yon bagay ki toumante m anpil paske anpil fwa m santi si m te pran pi bonè, kantite èd m te ba li, ou konprann? Li te ka la jounen jodi. Li te ka la kounya. E se youn nan nèg, e se youn nan nèg m di w, pa gen anyen, pa gen anyen m janm mande misye. Pou l di w non. Pou misye di m non. Menm si l p ap bon. Menm si l p ap bon. M pral nan yon zòn la, m pral fè yon goumen la, m di Pipo, yo, yo, m di Pipo, nou pral tèl kote, m pral bat tèl nèg. Misye di, ah! Jay, ou konnen nèg nan zòn sa e nèg ki gen zam? Ebyen lè w prale rele m. Ou konprann, m sonje yon nèg konsa misye. Sa vle di se sèl nèg m konnen sou tè sa ki kanpe pa janm pa kanpe avè m nan nenpòt sa m ap fè. Epi misye te vin malad, lè misye kontakte m, misye di m li malad, misye al lopital, m jere tout bagay pou li nan tèt pa m, m panse bagay men m pa t la tou, m pa t nan peyi a, m te nan yon lòt peyi, nan yon lòt kontinan tou. M pa t vrèman fokis paske misye pa t janm di m sa l genyen. Misye jis di m li malad, li bezwen al lopital, m voye kòb pou li. Epi misye pa t gen maladi, maladi misye panse l te genyen e pa sa l te genyen. Ou konn peyi kòman peyi a ye. Epi lè misye vin vrèman di m kisa l genyen, lè misye fon foto voye ban mwen, m di yo ou pa bon menm menn. E by the time m fè mouvman voye misye kote pou m voye l, li te gentan twò ta. Epi lè misye pral, jou misye pral ale a, misye voye yon voice pou mwen, ki still nan telefòn mwen, misye di m konsa, frè m cheri m renmen w anpil. E misye di m. Sa di. Misye voye voice sa mwen, le fait que m te nan yon lòt time zone, Paske ou konnen diferans 12 èdtan, lè m leve nan dòmi m pran telefòn nan pou m rele misye, misye pa reponn. Epi m resevwa yon apèl de yon lòt nèg ki nan zòn mwen, misye te k rele m, misye di m yo Jerry, m di yeah, Pipo mouri? Misye di m yeah, Pipo mouri men. E bagay ki fè m pi mal nan vi m. Sa se gwo kou wi. Gwo atis. Ok e an mwen jodi an jodi an. Rete 4 jou. Jodi a 27 rete 3 jou. 3 jou. 3 jou? Wi jodi a 27. Wi. Rete demen jedi vandredi. Bon nou sot rakonte. Istwa ki tris nan vi nou. Pou moun kap mande pou pye Kolo desann nan, Kolo frape nan pye. E e sa fèl mete pye l anlè. Nou sot rakonte istwa ki tris men aprè sa kòman nou ye? Nou tout anfòm? Nou tout anfòm gras a Dye, gras a Dye. Ok. Yeah, ou ka rete, ou ka rete si w pa alèz. Ou ka ret konsa. Mwen kite w jan w ye a, ou bon. Deche. Ok. Ou te sipoze kouvri l. Bon ale. Production Madi Patrick, sa kap fèt? Poze e leta. Enben, ou menm avèk tout cast member ki tap defile sou mach eskalye a pase devan non. Ou te gen yon cast member ansanm avèw, ou se production an epi cast member tap filme, ou konprann? Epi li t ap defile sou mache eskalye avè w, pase devan kamera. Non, granmoun, sa m pa nan afè moun non, e mwen ki te fil. Ou gen 15 minit pou w ban m 25 member, 25 gold member, se pa sa w prale, ou menm avèk tout cast member w la. Paske nou pa ka live dirèk epi ou menm ou live avèk yon lòt cast member, w ap filme, ou konprann? So, sa, m te di yo vote pou Daddy. That's a big violation. Mwen menm pa t la. Si l vin jwenn mwen, se paske nou gen, ou konprann bagay sa yo Ayiti tout tan, pa sa? Nou gen moun k ap siveye cast member pa sipoze live pandan nou live. Ah, sa gen lò menm. So, otomatikman, se yon vyolasyon li ye. Leta, e di m t ap di yo vote pou Daddy. Tande, lè n fini, nou gen 3 jou pou n fini, n ap ba w yon djòb nan pwodiksyon an, paske m wè w renmen filme anpil. Bon, e li k filme m, e li k filme m, mwen di konsa pa filme m, li di konsa e ou menm ki dakò pou l pran 10 minit la. Pran cast member w lan, pase devan avè l 25. Yo tèt Planèt Silans. N ale 25, 25 gol. Se raz menm. E Team Jerry Mix n ale, kòmanse gate, 25 gol menm. Ey, 25 wi, 25, 25 wi, 25 wi. Poutan yo di m ka live pou m mande bagay men. Mezanmi, ba nou l non men. 25 wi mezanmi, 25 wi ban mwen l non. Mezanmi 25 wi ban mwen l non mezanmi. 25 wi. Mezanmi ban mwen l non 25 wi mezanmi, ban mwen l non 25 wi men. Li pa anpil non timoun. 25 li ye wi leta yo. Leta yo 25 li ye wi leta yo. Leta yo 25 li ye. Fè sa pou Daddy non. Timoun fè sa pou Daddy non. Menm kote w al achte la se menm kote w ka fè kado bebe w ap peze membership e w ap wè l ap make w gift too. Timoun fè sa pou Daddy non timoun fè sa pou Daddy non. Ann ale ann upgrade guys ann upgrade guys ann upgrade.